Gon sòlda ki pèdi dwèt li nan premye atak ki fèt sou yo anlè a nan Teleko, nan Kenskòf. Misye te bezwen sèlman 15 mil goud pou l al wè yon doktè, 15 mil goud. M sezi, mwen menm, lè m tande 15, m di yo, 150 mil goud? Non, 15 mil goud. 3 mil dola ayisyen misye te bezwen pou l ka al wè doktè. Nèg yo mande li, lè misye mande, lè l ale mande nèg yo nan gran katye jeneral, yo fè misye konnen men ou touche chak mwa. Sa vle di se kòb pa l li dwe depanse. Alòske misye, nèg la viktim nan kad sèvis enstitisyon ke l viktim nan. E, se konsa n kraze lame a wi. Ki sa k rive Kenskòf lasosyete? Bagay yo tris lasosyete. Sitiyasyon an konplike. Gen plizyè sòlda, plizyè ajan FADH ki ap plenyen la yon sitiyasyon konplike. Ayè maten, gen yon evènman ki pase, kote genyen plizyè sòlda ki tonbe. Gen omwen 2 ki mouri. Gen plizyè lòt ki blese pa bal. Selon premye eleman enfòmasyon ke nou jwenn bò kote ajan FADH yo yo menm. Yo lonje dwèt yo sou jeneral la, kolonèl Greffin, kolonèl Azemar, majò Boucard ki nè pa Roody. Poukisa? Selon sa ajan yo rapòte, gen yon pwoblèm grav k ap pase nan lame a. Nèg sa yo ki mouri yo te gentan rantre nan baz. Sa vle di nèg yo te gentan, nèg yo fin travay, yo rantre. Yo te fè nwit, yo rantre nan baz pou yo repoze. Tande wi peyi a. Donk jeneral la, donk responsab yo, kolonèl Greffin, kolonèl Azemar, majò Boucard, malgre nèg yo te fè de nwi, yo fatige, yo gentan rantre nan baz, mesye sa yo fè yo retounen pou al bay ranfò, pandan ke yo menm yo bezwen ranfò. Se yon peyi difisil wi. Kounye a, pwiske nèg yo tou fatige, m di w, yo te fè nwit deja, selon sa lòt frè yo rapòte nou, nèg yo fèk rantre nan baz, pwiske gon sitiyasyon tansyon a Kenskòf, Eben yo egzije nèg yo retounen, pouse yo monte machin, di men a mesye sòlda n ye fò n retounen. Men, menm si w se sòlda, e sa k fè kolonèl Rebu gon pawòl li pale la, m pral fè n tande l. Menm si w se sòlda, menm si w se militè, men si w pa gen enèji, si w pa gen enfòmasyon tou, si w pa gen detay de zòn nan, de perimèt la, kòman w ap fè afwonte danje a? Eben koute, gen anpil lòt koze ki di ke m pa bezwen site la. Paske sa k ap pase Ayiti a e politik k ap fèt. Nèg yo politize tout enstitisyon de sekirite nan peyi a. Pa egzanp, avan yè, nenpòt plis pase yon dizèn dwòn tonbe nan Kenskòf anlè a. Epi sa k pase? Fè yo prezante w imaj kantite bandi yo lage atè. Se bobin. Nèg yo tire tout, gaspiye tout dwòn sa yo. C'est le simple fait que premye minis la gen kay li anlè a sou 48 lan, li konstate, li remake nèg yo ap vanse pi prè l, epi li fè, li fon, li fè tout gaspiyaj dwòn sa a. Kisa sa vle di? Dwòn nan se yon dwòn non sèlman ki selektif, men ki politik. Se yon dwòn okazyonèl. Men se pa pou detwi nèg yo non. Se pou jis kòmsi avèti yo, alète yo. A mesye pa pwoche non la nou ka pran nan dwòn. Se yon dwòn politik. Se yon politik sal k ap fèt ki pa gen anyen ak kominote ak sosyete a vrèman. Sa di, toutotan yo potko rive prè kay misye a, se pa dat majistra Kenskòf la ap mande pou gen dwòn, yo pa janm voye ba li. Yo pa janm, pa ba li non, bay lapolis nan Kenskòf. Kou misye konstate nèg yo ap avanse pi prè kay pa li, Epi bou! Dwòn al lage. Ki rezilta? Anyen. Okontrè, se lapolis oubyen se lame ki viktim. Ou kwè m di nou m ap bay vag? Ou kounye a, animatè konpa m ye wi. E Kenel Julien, Pelota, tande, ou wè, bon m di nou m ap kite sa, nou la nan kò m di m nan tete, tande. Jeneral Derby, mwen menm m pa t kwè nan ou non papa. Pase bann kote w soti w annik pote bloup, m tande w se responsab lame, m pa t kwè nan ou, m pa t kwè nan sa. Pa gen ankenn nèg la t soti la, lakay moun yo, ki parèt ou pa Ramo Nòmil. Ou tande konbyen lajan ministè jistis di l bay Ramo? Men m pale m pa ka pale bagay sa non. Pase lè m te di sa, yo voye monte, apa yo di l la a. Pou yon mwa sèlman, ou wè konbyen kòb yo bay? Pou yon nèg, mande, mesye, pou n gaspiye plis pase 10 milyon dola ameriken la a, pou fè kisa? Ach! Rete! Se yon peyi difisil. M kite sa wi. Tande non. Jeneral Derby, ajan yo plen? Paske ekoute, lè w al ekspoze des agents nan tele kou Kenskòf la, sòlda yo rantre, nèg yo fatige, yo di yo pap retounen. Majò Bouka pouse nèg yo monte machin nan selon sa lòt ajan rapòte. Enben nan monte nèg yo anlè a, nèg yo al pran nan anbiskad. Omwen 2 sòlda pèdi lavi yo. Nèg yo ap mande yon ti blende pou al chèche rès nèg yo. Chèf ki nan gran katye jeneral la pa vle bay li. Selon ajan yo se yon konplo. Bon, nèg yo di ansyen nèg sa yo t gen paspò ameriken. Bon, m pa konnen, m pa gen detay sou sa. Men sòlda yo di sa papa. Ajan yo di, gon seri de ansyen nèg ki gen paspò ameriken, ki gen rezidans ameriken, pa gen anyen pou ak Ayiti, se yo menm ki nan lame a k ap frape, ou konprann sa m di w? Donk se sa, sòlda yo di sa papa. M pa konnen, m pa konn zafè nèg isi. Men anpil ajan nan lame a la, yo di sa anpil militè plen. Yo di wi, sa k ap pase. Yo di gon seri de konplo. Se yon seri de ansyen nèg ki gen paspò ameriken nan men yo, ou konprann? Donk yo pa gen, yo pa may, yo pa kè pou ti sòlda yo. Enben n pa konnen! Nou pa konnen! Se sa k ap fèt la, se yon bagay konplotay vrèman. E koute, paske, tande mesye, si militè a fèk rantre, li te fè nwit, enben ekoute, Kòman fè nou egzije fò yo retounen an? Kisa n ba yo? On ti machin, m ap gade kòman y ap rale on sòl, on militè nan ti machin ki pa blende. Epi y ap rale nèg la, podyab, sa fè mal.